E ou menm Kendy, kijan w fè vakabon konsa? Gad yon ti like mesye. Yo rele nou vakabon, men èske yo vrèman konnen sa sa vle di? Ou panse ou ka jije, rete gade jiskaske ou tande verite a. Pifò moun ki tonbe nan vagabonday se paske yo pa jwenn yon bon opòtinite oswa yo soti nan yon anviwònman ki difisil. Lè m pale de bon opòtinite, anviwònman ki difisil. M sonje mwen menm nan ane 2023 ki te pase a, kote ke m te fè yon chwa, tout bagay pa t mache menm ditou. Kote ke m te gen lanmou nan kè m pou m te ofri medam yo, men malerezman, sa pa t vrèman mache. M pa t jwenn yon bon opòtinite. Epi anviwònman ki difisil yo, pou m kapab di nou, pafwa, tout sa w fè nan lavi a, ou anyen pa mache, epi tout bagay parèt difisil pou ou, sa w oblije fè antanke gason, ou te vin yon bon gason, jan tout moun kapab di l la, nan lasosyete a kapab trete w, ou se yon bon moun, imedyatman ou fè tout sakrifis sa yo, ou pa jwenn okenn bagay an retou, sa ka fè w vin devni yon vakabon. E m ka di, mwen menm k ap pale avè nou an, m pa di m yon vakabon, men n ap tande, nou p ap jije. Men, èske sosyete a konn ankouraje vakabon yo? Wi. Sosyete a ankouraje vagabondaj, ni nan mizik, fim, rezo sosyal yo, pou yo glorifye lavi vakabon yo. Men si m ta poze w kesyon nan dènye mizik Pierre Jean ansanm avèk Ti Dieusene lage a, èske w tande l deja? Se nou k fè m vakabon, vakabon, wi se. Wi, m konnen w pral di ou tande l deja. Se nou fè m vakabon, vakabon, vakabon. Ey, ey, dan pou dan, ya, se nou fè m vakabon. Se medam yo ki fè nou vakabon. Men, anvan m ale, m gen yon kesyon m anvi poze medam yo. Poukisa se vakabon yo ki gen plis fanm? Pa enmède l! Pa enmède l! M ap tann repons lan nan kòmantè a.